Talè m ap fè l. Kòman w ap mete yo deyò? Yes, m ap fè l ansanm avèk. E pa fè kaka non. Pale depoze zam. Lage menm. Lage menm. Pa fè kaka. Zam sa antre l cheri. Antre zam sa. Retire sa ou mete bò tèt la. Retire l. Ale yo mèt lage pa l. Ou wè sa? Lè m fin pale ansanm avè w. Si m t ap fè aksyon, depi m te vin la, m pa t ap nan kanpe bagay, m t ap nèk parèt m vide plon. Ou wè m pa sou sa. Se jis m ap ban nou prensip lan, mete l nan tèt nou. Kòm m ban nou fon misyon nou pa ka fè l, m ap di nou sa jodi a. M ap fè misyon an ansanm avèk sa. Ban m di w, kisa w deside menm? Mwen di w konsa, si w pa ka tann nou fè misyon an, di nou sa n ap remèt ou kòb la. Desann zam nan. Ou konn sa k pase? Sa k pase? Pandan m nan lari an, m ap mache, m tout kote, mwen menm m ap fè travay la. Epi, n a degaje nou pou n kale m lajan m nan. E sesi, m p ap pran lajan m nan manke moso. Pa vin di m oke, nou te sòti nan lari, nou te sesi, nou te sela, nan pa vin rablabla. Kale m tout lajan m. Ban m di manzè yon bagay. Ou tande? Fè travay la w ap pale a la. Si w panse w te ka fè l, si w panse w te ka fè l, ou pa t ap janm vin kote n la non. An, m pa t ka fè l. An w panse fiziye yon moun nan lari yon bagay fasil konsa l ye? Ban m di nou yon ti bagay. Se pa fè m pa ka fè l non. Sa k fè w vin kote m menm? M vin kote nou. Se paske moun ki ban mwen referans lan di m nou gen plis materyèl nan men nou ki fè m te vin kote nou. Men kounya, m di dèske nou gen plis materyèl nan men nou, nou pa ka ban m anyen, m ap itilize ti grenn pa m nan mwen menm pou m wè si pa m nan pa ka ban m rezilta. Anben, si w panse w ka fè travay. M ap fè misyon an, m ap vin kote nou, m ap montre nou rezilta epi kale m lajan m. Nou pa kale m lajan m, m nan bounda nou. Ou panse w ka fè travay la pi byen pase nou? Menas w ap ban n la? Rete tann. M pa fè nou menas non. Ok, Lydie. M jis ban nou prensip lan. Paske lajan m deyò. Ou fin pale. Devan lajan m, m pa gen zanmi. Ou fin pale. Deja vi m an je. Ok? Sèl sa. Make l. Jodi an premye nou mèt make l. Ok. Deplase. Ok. Fè kaka, fè bagay, rale zam. Tire manzè, monchè. Travay manzè nan men nou, nou pa ka fè. Aprè sa k fè sa, wi. Nèg avèk mayo nwa. Ou te nwa. E nwa sa ki ban pwoblèm, wi. E se kòman sa m di w travay li. Se konsa l p ap janm. Sa n ap fè? Èske n ap eseye? N ap eseye pete bal sou misye. Men a chak fwa misye vin kote nou, mesye, nou tou friz, nou pa ka fè anyen. Woy, la bagay la, misye friz m avè yo, m kanpe rèd zam nan men m pa ka fè anyen. E mwen menm frè m, ou pa janm misye sanble frape m nan mi an, l fè tout bagay men. Mwen pa t tande m t ap plenn anndan. Shit man. E tèlman misye frape m wi. Nou konnen n ap pran misye. Nou ap sou vant wi. Ou konnen gwo lobo a e konsa l te konn ap ye tou. On lè n ap eseye pete bal sou misye pou nou wè sa k ap pase. Nou pa ka pa pran non. E la mesye, jan m te di nou an misyon DP a, nou pral fizye. Non, n ap fizye DP a monchè. Dayè misye menm kòmanse pa ka wè l anndan ankò wi. Sa k ap la k ap voye mesaj sou telefòn mwen la? Ou konnen se kliyan, y ap vini, fò m vire dèyè a. M te tande yon bri dèyè a, m pral wè sa ye. A mwen m la wi mesye. Yo fè PDG swe wi mesye. Rèd rèd mwen sot frape la. Good job mesye dam. Zam yo la. Met zam yo nan nan nan. Mezanmi, nan ki valiz? Sot gade aktè yo la ap sot. Plip plip. Hey, sa lap di yo? Èske l ekri yo? Hein? Non monchè pa gen ekri. Pa gen ekri. Mwen menm konsa, Enpwovizasyon. Mwen menm ti pale a, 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 Li gen ekri zam kite sou Nathalie. Astrid la. Wi, Astrid ka fè bagay yo wi. Sa k pase? Fè n ap vole. Madanm gwo bouda. Nou gen Nathalie nan zòn nan la. Pase ti mizik tris la pou li. On a dit, rendez-vous à ne pas rater. Chak jedi, chak dimanch, epi yon pwodiksyon an gran jan. Every Thursday. E chak jedi nan jou yo. Nou pran, nou pran aktè, nou pran kameraman. Everything somebody. Pa gen show non. Ale non. Awa pa ka prè. Aba. Se sa nou gen blòk pou l vini. Mwen depi tan mare cheve. Kawoutchou a pale a pa woule non konpè. Ale non a bay ou a. Lè w pase la m ap rele w pa tande. Bagay sa yo sou moun toujou. E kawoutchou dèyè a pa woule frè.